Bonjou, bonswa. Mwen salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. E ou menm ki deja abòne, nou di w mèsi. E ou menm ki poko fè sa tou, n ap di pou fè sa kounya. Abòne avèk chanèl Jovenson Joisy 509 la, kote ke w ap ka jwenn tout videyo nou yo epi mete klòch notifikasyon an sou tout pou w pa rate pyès videyo ke n ap lage. Sou chanèl sa, nou pataje de bagay ki konsène Ayiti, kilti ayisyèn nan, e n ap mete kilti ayisyèn nan an valè, e de jèn talantyè, tout sa ki gen rapò pozitif e sou kilti ayisyèn nan, e sou chanèl sa w ap kapab jwenn li. E deja, n ap di w mèsi. E jodi a nou gon videyo ke nou pral pataje avèk ou konsènan e yon mizik ke Mikaben te fè avan ke li te mouri, ki titre Ann Chante pou Ayiti. Se yon mizik ke li te ekri avan ke li te mouri, men li pa t gen tan e chante l sou sèn, men kanmenm e mizik sa a li menm li te pataje sou YouTube. E ke se mizik sa a ke jodi a nou pral fè yon ti analiz sou tèks la, e nou kapab apwofondi pou nou kapab fè w konprann reyalite kisa ke Mikaben li menm li te pataje atravè tèks sa a avèk pèp ayisyen. Deja mèsi. Ann al gade videyo a ansanm. Moute sou YouTube, tape Jovenson Joisy 509, epi abòne, aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w pa pèdi okenn videyo ke n ap lage. Atizan nan mizik, ewo ki pa janm mouri. Si w vle konnen kote n soti, kote n prale, ou mèt abòne, n ap vwayaje. Jovenson Joasy, 509. Yon videyo chak semèn, nou pa janm dòmi. Ayiti leve kanpe, yon lòt Ayiti nou vle. Vi a nou la, fò nou konprann poukisa. Ki erè n te fè, ki koz n ap pase mizè. An nou eseye konprann tèks la ansanm. Nan kòmansman tèks la, kote ke Mikaben di, Jodi a nou la, fòk nou konprann poukisa. Lòske l di jodi a nou la, nou reprezante pèp ayisyen. E sitiyasyon ke nou twouve nou an. Li di jodi a nou la. Jodi a nou wè nan ki sitiyasyon ke nou menm nou twouve nou. E li di fò ke nou konprann poukisa. Ki rezon ki fè nou tonbe ladan l? E l ale pi lwen pou ke li di, ki erè ke nou te fè ki koz n ap pase mizè konsa? Jiska prezan, Mikaben ap poze tèt li kesyon, ki erè ke nou te fè dan le pase ki koz ke nou menm n ap soufri konsa? Èske se yon erè ke nou te fè? Aprè sa, li di, gen twò lontan y ap ban n manti. Li lè pou ke nou leve kanpe pou n di yo Ayiti pa pou yo. Sa vle di, Mikaben vin ap fè yon seri de analiz, li vin ap konprann ke gen yon pakèt bagay ki konn ap di nou, se son de mansonj. Se yon pakèt manti ke yo konn ap ba nou. E li di, li lè pou ke nou leve kanpe. Paske Ayiti pa pou yo. Aprè, li di ke mwen swete n al chèche verite konn kiyès nou ye. Kisa m vin konprann sètènman sou mo sa yo, sou pawòl sa yo ke Mikaben li menm li t ap di? M vin konprann ke Mikaben, avan ke l te mouri, li te jis vle kite yon mesaj avèk pèp ayisyen an. Ke li pa t ka pran yon mikwo tankou pou ta di an plen piblik, li pa t gen chans sa a pou l te fè l. Men li te fè l atravè mizik pou ke l te kapab degaje fistrasyon l. Aprè, Mikaben di, Mwen swete n pran konsyans richès nou pou n pa gaspiye. Mikaben vle fè nou konnen ke nou gen pakèt richès. Nou gen pakèt bagay ki ka pèmèt nou nou menm pou nou viv, pou nou pa depann de moun, pou nou pa depann de lòt nasyon. Men kidonk, nou pa rann kont, nou pa, zye nou fèmen, zye nou fèmen sou sa yo. Kidonk, Mikaben li menm, li jis kite mesaj sa a pou ke li kapab ouvri zye nou. Men an reyalite, lòske mizik la, tout gen moun k ap tande mizik la, men yo pa pote atansyon avèk mo yo. Paske gen moun ki tande mizik la, li tande l pou bèl melodi. Men an reyalite, mo k ap di nan mizik la, li pa eseye pote atansyon avèk yo. Kidonk, mwen menm, lè m fenk tande mizik sa, premye analiz ke m fè, m di kèt mesye, se vre Mikaben ale. Men, Mikaben pa t yon moun konsa konsa. Mikaben te gen yon misyon byen detèmine. E yonn nan bagay ki pral pwouve m sa ankò yon fwa, se tèks sa ke misye ekri avan ke l mouri. Kote ke l ap ba nou tout verite sa yo. L ap ouvri zye nou. Tankou se yon moun ki pral ale epi k ap kite k ap kite bagay la nan men nou, k ap kite rès travay la nan men nou pou ke nou menm nou fè. Epi l ap ba nou tout modòd, l ap di nou men kisa pou nou fè paske l p ap la ankò. Se sa ke m santi atravè tèks sa a ke Mika li menm li ekri. L ap fè nou, l ap fè nou wè. Sa vle di, Mika li menm, li te wè odela de sa ke nou menm nou pa t ka wè. M vin reyalize l konsa. M vin reyalize ke Mikaben, li wè, li te wè odela de sa ke nou menm nou pa t ka wè. Li wè pi wo, pi lwen ke nou menm. M vin konprann ke misye te gen yon misyon. Mwen swete nou pa pran kilti nou voye jete. Mika pa t vle pou ke nou pran kilti nou pou nou voye jete. Li pa vle sa. Li vle pou ke nou toujou adopte kilti nou, pa jete l. E se yon bon bagay reyèlman, kilti nou li vrèman enpòtan pou nou. Chak pèp gen kilti yo, yo gen koutim pa yo. Nou menm Ayisyen nou gen pa nou osi. Nou dwe gade pa nou e nou dwe mete yo an valè. Nou dwe mete yo an valè. Epi, Pou refren mizik la, kote ke Mikaben pral di, Ann chante pou Ayiti cheri, ann chante pou Ayiti cheri, li di, Ann priye pou li sispann soufri. La misye gen yon kwayans. Misye gen yon kwayans. Misye di, Ann priye pou Ayiti sispann soufri. Misye kwè ke lapriyè pa gen bagay ke l pa ka fè. Li di ann priye pou Ayiti sispann soufri. E li di ann chante pou la perle des Antilles. Waw, refren an vrèman, vrèman bèl. Vrèman, vrèman bèl. Ann chante pou Ayiti cheri, ann priye pou li sispann soufri, ann chante pou la perle des Antilles. Peyi m s on mèvèy k ap fleri anba solèy. Nou make listwa, se nou ki premye pèp nwa. Peyi m s on mèvèy k ap fleri anba solèy. Nou make listwa, se nou ki premye pèp nwa. Epi li di ankò, Chèche konnen kote n soti, lè sa n a konn kote n prale. Kèt, sa s on mesaj ke misye kite. Sa s on mo ke ki vrèman frape m. Kote ke li di, chèche konnen kote n soti, lè sa n a konn kote n prale. Inikman nou konn kote n soti pou nou rive la a e n ap konn ki kote nou prale osi. N ap ka mennen batay la pi byen. N ap ka mennen batay la pi byen. Chèche konnen kote n soti, lè sa a n a konn kote n prale. Li di, sepandan, atansyon, la misye vle fè yon sòt de, m te ka di sa, yon sòt de prevansyon. Pandan ke n ap mennen batay la, li di nou fò n fè atansyon tou. Paske gen tantasyon, tantasyon yo ka fè tèt nou vire. Tantasyon an, li ka vini sou plizyè fòm, li ka yon tantasyon politik, pa rapò, pa egzanp, yon, ou te ka byen gen anvi, tankou ou gen yon angouman, ou gen volonte pou ke ou travay pou peyi a. Men swa m pa konnen yon pòs ke yo ba ou, e nan gouvènman, sa ka koz ke ou menm tou ou dewoute sou wout la, yon moun ki ka pran tèt ou, swa jan ke l ap pale avè w, tout sa yo kapab fè w dekouraje, men se la ke Mika di, atansyon, tantasyon ka fè tèt nou vire. Sa vle di obstak yo, yo la, men pandan ke n ap mennen batay la, fò ke nou metrize obstak yo pou ke nou menm nou ka simonte yo. Waw m vrèman m vrèman renmen tèks mizik sa anpil ke Mikaben te ekri. Epi l ale pi lwen pou l di, Mwen swete n pa kite politik fè nou divize. Mwen swete n pran konsyans ke n s on pèp ki sivilize. Mwen swete n pa kite letranje vin kolonize n. Sa vle di, anvan ke misye li menm l ale li ekri tèks sa. Li gen, li vle fè nou konnen ke malgre l ale, li menm li t ap goumen pou yon chanjman. Li t ap goumen pou yon Ayiti meyò. Men, li pa gentan wè l. Men mesaj sa li kite l avèk nou menm ki la. Pandan ke m ap pale de mesaj Mikaben nan, mwen vle fè tout Ayisyen konnen ke nou fò, nou kapab. An nou batay, an nou travay pou ke nou kapab rann Ayiti ke n ap reve lontan an, li posib. Avèk nou li kapab. Menm jan ke deviz nou se L'union fait la force. Ansanm nou kapab. An nou mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab reyalize rèv nou yo. Nou kapab, ann ale, an nou fè l ansanm. Pa gade pwòp tèt pa w sèlman. Men, an nou vize nou tout nèt. Si frè w la nan yon pwoblèm, se ou menm ki nan pwoblèm nan osi. An nou mete lanmou, ann fè lanmou renye. Ann fè lanmou renye. Li di konsa, mwen swete n pa kite letranje vin kolonize n. Paske li di Ayiti se pou nou li ye, se eritaj zansèt nou kite. Epi l di fò n sonje. Se yon rapèl ke misye fè pou nou. Li pa vle pou ke nou bliye sa. Bon, kidonk, m santi sa vrèman fò pou ke m pataje tèks sa avèk nou. Kòman ke Mika li menm, li te ekri tèks sa avan ke l te mouri, pou l te kapab pataje avèk nou menm, pèp ayisyen, e pou l kapab ouvri zye nou sou de bagay ke nou menm nou pran alejè. Men m kwè ke aprè videyo sa, nou chak, nou pral reflechi yon fason e k ap pèmèt ke nou pral met tèt nou ansanm pou ke nou kapab travay pou Ayiti ke nou reve a. An nou mete tèt nou ansanm, an nou kite lanmou jayi, an nou mache tèt kole. Menm jan deviz nou di l, L'union fait la force, enben an nou kite lanmou renye nan mitan nou. E mwen te vrèman kontan pou ke m te kapab pataje videyo sa avèk nou. E pa bliye, ou menm ki gen yon bagay ke ou ta renmen pataje, ou ta renmen fè yon sijesyon, e ou ka fè sa nan seyans kòmantè yo. E konsa, sa ap ede nou menm tou nou grandi e avèk sa ke n ap fè a. Deja mèsi. Tout sa ki fèt Ayiti nou mete l an valè. Se lanmou, se respè, se limyè k ap klere. Mete men nou ansanm, n ap travay pou yon Ayiti pi bèl. Se nou ki pou leve. Jovenson Choisy, sezon 9. Yon videyo chak semèn, nou pa janm dòmi. Ayiti leve kanpe, fòk nou kenbe l vivan.